Vakabon, depi w on jipon pase, ou pa bezwen konnen. Fò w leve l pou konn sa k anba l. Zanmi vini, ou manje. Zanmi zanmi vini, ou manje. Ou pa janm gon lòt ide nan tèt ou ke sèks. Ou pa janm p ap gad pòno. Kèlkeswa sa l te ye a. Li te mèt on kokobe, li te mèt on moun fou, whatever sa l te ye a, depi w wè l sèlman, ou bezwen manje. On moun ki gen obsesyon konsa, seksyèlman, ki malad konsa. Moun nan depi l wè w se men pou l met sou ou, li pa bezwen konn zanmi w, li pa konn pèsonn, li pa konn fanmi w, depi l wè on fanm, apre sa gade, menm lè se yon sachè nwa l met nan tèt li, men fò l manje l. On moun konsa, ou ka fè l konfyans a timoun? A kiyès w ap fè l konfyans? Timoun nan ret avè w, l ap grate pye l. Ou menm vakabon, lè w fin apante tout latè, tout fanm ki gen sou latè, ou konnen gon lè w ap pran gason? Yes, w ap pran gason, paske se eksploratò w ye. Se eksplore w ap eksplore. Enben vakabon konn sa k ap pase w yon lè, fanm pral vin san savè nan bouch ou, paske w pral pran tout koulè, tout kalite, tout fòm, tout jan. Se eksperyans w ap mache fè, e pa eksperyans w ap fè. Lè w fin dekouvri tout fanm ki gen sou latè, gon lè ou p ap ka, w ap santi w fanm pa ka satisfè w ankò. W ap pran gason. Serye wi. Gon jou w ap leve, w ap jwenn ou nan bra yon gason. Men w p ap sezi. Ou pa wè yon seri de milyonè, yo gentan konnen ke yo gen tout, yo ka gen tout fanm ki gen nan mond lan deja. Yo gentan konnen. Paske chak moun gen yon pri. Yo konnen menm lè e pa lajan, menm lè avèk kèlkeswa bagay la, yo konnen yo ka gen tout fanm. Yo pase nan tout peyi, yo fè tout kalite eksperyans, yo konn tout fanm deja. Ou pa wè moun sa yo kounye a l difisil pou satisfè yo? Ou pa wè kounye a moun sa yo se de trik yo envante pou satisfè tèt yo seksyèlman? Si yo gen yon fi la, fò fi a fè yon seri de bagay. Epi ou pa wè le pli souvan, ou pa toujou tande moun k ap danse nan klèb. Alò, no offense pou moun k ap danse nan klèb. Moun k ap danse nan klèb se a milyonè yo toujou marye. Moun nan pase tout kalite fanm deja. Kounye a la, li desann, l al yon lòt kote, l al chèche yon lòt vibe. Ou wè moun nan, l ale nan yon kafe, l ale nan yon bagay, l al eksplore yon lòt bagay. Ou pa wè nan mache chèche, nan mache dekouvri Christophe Colomb te pèdi. Lè l rive ann Amerik, li panse se ann End li te ye, l rele tout moun yo pa endyen. Enben ou menm nan mache chèche tou wè sa k gen pou rive w. Gon lè w gen pou dòmi, lè w leve w jwenn ou nan bra yon gason. Exploratò, e cheri fò eksplore tout nivo. Moun nan p ap pale de lòt sijè ke sèks. Li pa gen lòt bagay ki enterese l, sèks. Depi w monte sou pwofil moun nan, se fanm toutouni, moun ki nan pozisyon seksyèl, se sa sèlman. Depi moun nan wè yon fi pase, panm w di se yon moun ki gen yon malediksyon, ki gen yon maladi. Oh! Bon, se yon maladi, e pa tankou non, se yon maladi. Enben w gen pou pèdi l menm jan avèk Christophe Colomb al ateri nan bra yon gason. Ou pa trayi m, m ap di w li.